Ou la, ou jwenn li? M di, c'est pourquoi je vous prends aujourd'hui à témoin que je suis pur du sang de vous tous. Nan Bib Darby a, ou avè m la? M di, je suis pur du sang de vous tous. Nan Bib Darby a, li di, c'est pourquoi je vous prends aujourd'hui à témoin que je suis net, je suis net. Li ranplase pur par net. Je suis net du sang de tous. Nan Bib Sosyete Biblik Kanadyèn, li di, c'est pourquoi je vous l'atteste aujourd'hui. C'est pourquoi je vous l'atteste aujourd'hui. Si l'un de vous se perd, je n'en suis pas responsable, car je vous ai annoncé tout le plan de Dieu sans rien vous cacher. Sosyete Biblik Kanadyèn montre ke je suis pur du sang de vous tous la vle di je suis pas responsable. Nan vèsyon Thompson, li di, c'est pourquoi je l'atteste aujourd'hui, je suis pur du sang de vous tous. Car sans rien dissimuler, je vous ai annoncé tout le dessein de Dieu. An nou bese tèt nou pou n priye. Papa Bondye, ou menm ki Bondye nou, ou menm ki renmen nou, ou menm ki te pran desepsyon pou nou, ou menm ki te pran lakwa pou nou, ou menm ki te pran kalòt, ou menm ki te pran saba, ou menm yo te bay kouwòn pikan, ou menm yo te dechire, devore. An verite, touye m, rache m, ban m Jezi. Se ou m vle jiska lamò, se ou m vle jiska lafen, akoz de sakrifis lakwa. M beni non w, m beni non w, m beni non w e m louwe non w. Senyè, aswè a pale, n ap tande w. O non de Jezi, amèn. Zanmi oditè e zanmi telespektatè e tout moun k ap koute nou, si w wè nou a mayo, chalè a malelve anpil bò isi a, nou pa ka menm sipòte mayo a sou nou. Se chemizèt sèlman n ta mete, tèlman chalè a grav. Nou panse w ap konprann sa, paske bagay la di bò isi a, e fòk levanjil la preche an tan e òr de tan. Konbyen moun ki dakò ak sa? Tout moun ki t ap swiv nou sou Channmas, nan dènye mesaj ke n te preche, li te gen kòm sijè, Je suis pur du sang de vous tous. E nou te pran san nou pou n te pale de liv Actes des Apôtres, ke nou kabre manyen pou ou, paske fò n fè yon revizyon nan mesaj la, pou nou kapab al pi lwen. Nou te di liv sa a se yon liv ki redije ozanviwon dè zane 63 aprè Jezikri, e se yon liv otè a li rele Doktè Lik le Bien-Aimé, daprè Lik chapit premye vèsè premye a 3, Actes des Apôtres premye vèsè premye. Lapot Pòl te pran swen pou l te rele misye le Bien-Aimé. M di les Actes des Apôtres, gen anpil moun ki rele l les Actes du Saint-Esprit et des Apôtres, ki konfime la parole de Dieu. Les Actes des Apôtres, yo rele l la propagation et l'expansion du christianisme. Les Actes des Apôtres, yo rele l tou le ministère de l'apôtre Paul aux Gentils. M di le livre des Actes des Apôtres, li rapòte la descente du Saint-Esprit sur la nouvelle Église de Christ, se sa ki te nan limyè sa, et le revêtement de l'Esprit par pouvoir, puissance sur les apôtres, pou yo kapab pòte la parole de Dieu dans le monde. Les Actes des Apôtres, li se 44èm liv de la Bible, li kenbe nan men l 28 chapit, li gen 1007 vèsè, li gen 2000 oubyen li gen 24 250 mo, li gen 75 kesyon, li gen 21 pwofesi ki tire de Lansyen Testaman e 20 de pwofesi nouvèl, li gen 949 vèsè distwa, li gen 49 vèsè de pwofesi akonpli, li gen 14 non akonpli. Lapè Bondye avè w. Nan vèsè sa a ke lapot Pòl t ap di, Je suis pur du sang de vous tous, se apre travay ke misye fin fè nan legliz Efèz. E anvan misye, piske misye ap pran nouvèl ke l pral mouri, yo pral arete l, y ap mare l, misye oblije chita avèk ansyen yo pou l di yo, Je suis pur du sang de vous tous. Nou avè m la a? E misye esplike yo. Li di, M konnen menm wi. Premyeman, premyèman, lè m fin ale, gen moun ki pral meprize san Kris la k te koule a, san Kris ke nou te aki a. Ou sonje m t ap pale w de l'acquisition du sang e nan fwa dènyè, kote nou te pran swen pou n te pale de san Jezi, tout sa l gen ladan l. Si w wè m kanpe la a, se akoz du sang de Jésus. Konbyen moun ki avè nou la a? E menm Ezayi 53 pran swen pou l di, Qui a cru à ce qui nous était annoncé, qui a reconnu le bras de l'Éternel? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Il était méprisé, abandonné des hommes, homme de douleur, habitué à la souffrance. On l'avait dédaigné, on n'avait fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos douleurs qu'il a portées, c'est de nos fardeaux qu'il s'est chargé. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures nous sommes guéris. Konbyen moun ki avè nou la? Sa vle di tout chèlbè w wè n ap fè la se san Jezi, tande. Bay moun kote w la lanmen, di tout enteresan w wè m ap fè la san Jezi. Se sou san sa m kanpe la a. Amèn, amèn, amèn. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l tout chèlbè w wè n ap fè la a san Jezi. Se yon kesyon de san Jezi. Lapè Bondye avè w wi la. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Misye di, C'est pourquoi je vous déclare aujourd'hui que je suis pur du sang de vous tous, car je vous ai annoncé tout le conseil de Dieu sans en rien cacher. Verset 28, Prenez donc garde à vous-mêmes et à tout le troupeau sur lequel le Saint-Esprit vous a établis évêques, pour paître l'église de Dieu qu'il s'est acquise par son propre sang. Egal, si w wè m ap fè enteresan an, se san. Paske yo achte m ak san. Jezi genyen m ak san. E gon pwovèb ki di pa gen blag nan san koule. Ayayayayayayayay. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Gon pwovèb ki di pa gen blag nan san koule. Depi gen san k koule, pa gen jwèt. E sa k fè gen nèg ki di lajan se san. Nou menm nou pa ka di l. Konbyen moun ki avè nou la? Nou di le sang de Jésus pa gen pase l. Li pi fò ke tout richès. Li pi fò ke lajan. Li pi fò ke tout bagay ke yon moun te ka genyen de précieux. Le sang de Jésus nous purifie de tout péché. Sa k kapab lave peche m, anyen pase san Jezikri. Sa k kapab geri tout kè m, anyen pase san Jezikri. San ki chè pase lò, ki wete m nan lanmò, nanpwen lòt sous ankò, anyen pase san Jezikri. Konbyen moun ki avè nou la? Sa, m vle tout moun klè ladan l. Bay moun kote w la lanmen, di l, semèn sa se yon kesyon de san. Semèn sa se yon kesyon de san. Semèn sa se yon piyay san. Semèn sa se yon volim san. Yon volim san. Konbyen moun ki vle pran nan volim sa? Se yon flèv san. Se yon flèv san. Piyay san. Piyay san. Pisin san. Flèv san. Beny san. E sa fè semèn sa, tout moun ki la, ou pa bezwen al kay ougan pou benyen. Paske gen yon beny ki an gaspiyaj isi a. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. M di gen yon beny ki an gaspiyaj isi a. Gen yon beny ki sou piyay isi a. Se yon kesyon de vin naje. Konbyen moun ki vle naje? Voye men w, voye men w, voye men w pou naje. Voye men w pou naje. Voye men w pou naje. Se sèl, e sèl dlo. Se sèl flèv. Ou mèt ben, amèn. Ou mèt neye ladan l. Konbyen moun ki vle neye ladan l? Ou mèt neye. Nan flèv sa ou mèt neye. Amèn wi. Lè w neye ou p ap janm mouri ladan l. Amèn wi. E si w wè w pèdi nan antenwa a flèv san Jezi, lè w reveye w pral reveye w devan le Pè, le Fils, le Sentespri, devan le Sen dè Sen. Konbyen moun ki avè m la? Bay moun kote w la lanmen, di le Sen dè Sen, le Sen dè Sen, le Sen dè Sen, le Sen dè Sen. Amèn. Lapè Bondye avè w. Lòm de Dye, lòm de Dye dwe plonje nan flèv sa a. Ou dwe neye nan flèv sa a. Ou dwe pase nan antenwa flèv sa a pou w pèdi nan flèv la, pou w al reveye dans le Saint des Saints, le lieu de la vision, le lieu de la révélation, le lieu des contacts, le lieu des miracles, le lieu des prodiges, le lieu de délivrance. Mama, ke moun ki gen zòrèy pou tande, an nou sekwe men nou anlè, alelouya, devan Bondye. Amèn. Nou di, san, nou pale de li deja. Dezyèm bagay ke m vle atire atansyon nou ladan l, non sèlman lapot la di, je suis pur du sang de vous tous, paske m konnen le sang que Jésus te acquérir, konprann, te pou te vèse, pou l te fè akizisyon legliz li a, li pa gen dwa pase an ven. Si nou kite l inapèsi, si nou ki jwe avè l, mwen, m pa responsab. M pur de san tout moun. Men dezyèmman, misye di, je sais, vèsè 29, je sais qu'il s'introduira parmi vous, après mon départ, des loups cruels qui n'épargneront pas, manman, le troupeau, des loups cruels qui n'épargneront pas le troupeau. Ah, pèp Bondye, èske w la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Des loups cruels qui n'épargneront pas le troupeau et qu'il s'élèvera du milieu de vous des hommes qui enseigneront des choses pernicieuses pour entraîner les disciples après eux. Sa misye gentan pwofetize sur l'apostasie. Konbyen moun ki avè nou la? M te di apostazi se non feminen, si ki vle di abandon piblik et volontaire d'une religion, particulièrement de la foi chrétienne. E m di, li egziste de sous d'apostasie. Premyè sous la, li nan 2 Korentyen chapit 11, vèsè 13 a 15, ki pale de fo doktè ki s'introduisant dans l'église. Des faux docteurs s'introduisant dans l'église. Bib la di, ces hommes-là sont de faux apôtres. 2 Corinthiens 11, 13 à 15. Des ouvriers trompeurs déguisés en apôtres de Christ. Verset 14. Et cela n'est pas étonnant, puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière. Il n'est donc pas étrange que ses ministres aussi se déguisent en ministres de justice. Leur fin sera selon leurs œuvres. Konbyen moun ki avè nou la? Dyab la degize l an anj de limyè. E jodi a, gon pakèt moun li met devan. Se kòmsi w wè moun sa yo se moun k ap mennen w devan Bondye. Se moun sove. Se kòmsi lè w gade moun sa yo aparamman, ou wè yo sanble moun sove. Men Lesenyè voye di nou, veye zo nou. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se yon pil nèg degize. Manman, degize. Lapostazi menm, lòske l ap manifeste, li manifeste sou fòm de degizman. Ah, m pa tande w. W ap reponn wi. W ap kite levanjil la preche wi, m di w. M di lapostazi lè l ap manifeste, li manifeste sou fòm de degizman. M di degizman. M di degizman. M repete degizman. M di degizman. Lapè Bondye avè w. Ann di avè m degizman. Nou konnen e sèl nan madigra moun konn degize. Men Bib la montre nou Sayil, manman, lè misye rantre nan apostazi, misye bezwen al konsilte mò, misye degize l. Manman. Misye sa l fè byeneme? Degize l. Sa l fè mes frères? Li degize l. Sa l fè mezanmi? Li degize l. E se lè l rive anba redi yo dekouvri se Sayil. Men lè yo dekouvri Sayil, li gentan twò ta. Misye di madanm nan, w mèt travay pou mwen. Jodi a konbyen moun k ap degize pou y al ka ougan? Konbyen moun k ap degize pou y al nan dyab? Konbyen moun k ap degize pou y al nan baka? Metye dyab la se fè moun degize. Ou pa wè moun degize nan fè nwa. Lè nèg bezwen vole, yo oblije degize pou yo vole. Lè yo bezwen tounen lougawou, yo oblije degize pou yo tounen lougawou. Yo fè zak la nan fè nwa. Lè yo bezwen woule nan kafou, yo oblije degize pou yo woule nan kafou. Lè y ap tounen chen, lè y ap di kat pat atè, lè fèy zòrèy yo ap tire, yo oblije degize. Yo pa ka fè l devan moun. Lapè Bondye avè w. Yo pa ka fè l devan moun. Konbyen nèg k ap met linèt degize, chapo degize, pou moun pa wè l? M vin di w lòm pa wè w, men Bondye wè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Bay moun kote w la lanmen, di piga w degize, piga w degize. Levanjil pa nan degize. Levanjil se swa w sa oubyen w pa sa. Depi w nan degize, gon bagay ki pa byen. Depi w nan degize, gon bagay ki pa ale. Depi w nan degize, gon bagay ki pa mache. Depi w nan degize, gon bagay ki pa bon. Lapè avè w wi la. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Bay moun kote w la lanmen di pa degize, pa degize, pa degize. Manman. Lapè avè w wi la. Lè w degize se yon tandans ipokrit. Li fè w parèt sa w pa ye. Sa w pa ye. Konbyen moun ki avè m la? E nou menm nou di nou pap ipokrit. Bay moun kote w la lanmen di l nou pap ipokrit. Nou pap ipokrit. Sa w wè nou ye a se sa pou n rete. Konbyen moun ki avè nou la? Nou se des enfants de lumière. Timoun limyè. Ay, timoun limyè. Pitit limyè. Paske san Jezi a gon lòt kote l vle di limyè. Konbyen moun ki avè nou la? Egal nou se timoun san Jezi. Nou se des enfants de lumière. Bay moun kote w la lanmen di timoun limyè, timoun limyè, timoun limyè, timoun limyè. Nou pa ka ap fè bagay an kachèt. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Bay kout poud an kachèt. Voye mò an kachèt. Voye dyab an kachèt. Lapè Bondye avè w. Touye moun an kachèt. Rele w nan tab tounant an kachèt. Ah, m pa tande w, m pa tande w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Pran mari moun yo an kachèt, madanm moun an kachèt, vòlò mennaj moun an kachèt. Nèg k ap degize pou sove avè yo. Amèn wi. Nou p ap sove avè yo. Nou p ap degize. Sa n ye a se sa n ap rete. Se kretyen m ye, m kretyen nèt. Bay moun kote w la lanmen di w kretyen, w kretyen nèt. Lapè avè w. Nou p ap vòlò mari yo. Nou p ap vòlò madanm yo. Nou p ap vòlò mennaj yo. Lapè avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. An nou di beni swa Letènèl. M di, dezyèmman, gen sa yo rele nan dezyèm sous la, les chefs ambitieux s'affrontant à l'intérieur de l'église. M di premye sous la, se les faux docteurs s'introduisant dans l'église. Dezyèm sous la, se les chefs ambitieux s'affrontant à l'intérieur de l'église. Lapot Pòl leve men l anlè, l di, Je suis pur du sang de vous tous. Lè n ap gade nan twazyèm epit, twazyèm epit de Jan, vèsè 9 e 10, twazyèm epit de Jan, vèsè 9 e 10, èske w avè m la? M di apostazi, n ap tounen wi, apostazi. Misye di, J'ai écrit quelques mots à l'église, mais Diotrephe, qui est à être le premier parmi eux, ne nous reçoit point. Manman. Misye di, c'est pourquoi, si je vais, je rappellerai les actes qu'il commet en tenant contre nous de méchants propos. Non content de cela, il ne reçoit pas les frères, et ceux qui voudraient le faire, il les en empêche et les chasse de l'église. Tande w non. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Manman. Konbyen chèf anbisye? Konbyen kretyen anbisye? Pastè anbisye? Predikatè anbisye? Manm legliz anbisye? Egoyis? Dyak anbisye? Lapè Bondye avè w wi. Komite anbisye, egoyis, ki vle se sèl yo menm ki pou parèt. Depi se pa yo, bagay la pa bon. Lapè avè w wi. Men karakteristik yo tande. Premyèman, yo renmen premye plas. Dyotrèf renmen premye plas. Konbyen moun ki renmen premyè plas? Gen moun ki gen foli devan. Se pa li k ap preche, l p ap vini. Kwazad sa gen nèg ki pa vini paske e pa li. Si e te li, li t ap la. A m pa tande w. Si e pa li k preche, mesaj la pa bon. Bib la pa dakò ak nèg egoyis, nèg anbisye, nèg ki renmen premyè plas. Konbyen moun ki avè nou la? Manman. Dezyèm karakteristik tip dòm sa yo, yo se dèzòm k ap pwononse dè pwopo, k ap di dè pwopo enjirye, dè pwopo mechan. Dezyèm karakteristik nèg sa yo, yo renmen joure anpil. Yo renmen di pawòl ki pa sa. Yo renmen di pawòl sou do moun. A m pa tande w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Yo mechan anpil. Yo di pawòl de mechanste. Yo di sa moun, amen. Yo di w fè bagay ou pa janm fè. Yo di w di bagay ou pa t janm di. Lapè avè w. Depi w pa ka reponn a dezidrata yo. Twazyèm karakteristik nèg sa yo, non sèlman yo di betiz, yo di sa k pa sa, men yo pa konn akeyi moun. Ay! Yo pa konn resevwa moun. E pa mwen k di l non. Se vèsè a k di l wi papa. Twazyèm epit de Jan vèsè 9, 10 wi. Yo pa konn resevwa moun. E moun ki vle resevwa moun byen, sa w konnen yo fè? Yo anpeche l. Epi yo chase w nan legliz la. M vin di w legliz se pa byen manman w a papa w. Ou pa ka chase moun ladann. Legliz se legliz Jezikri. E Jezikri te mouri pou legliz. Ou pa ka met moun deyò ladan li. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou pa ka fè sa w vle anndan legliz. Ou pa ka mennen moun ou vle anndan legliz. Ou pa ka mache jan w vle anndan legliz. Lapè Bondye avè w. E aswè a m ap di, egliz, legliz, legliz, m di legliz, legliz, legliz wi. Jezi ap rele w. Jezi ap chèche w. Jezi ap chèche w. Lapè avè w wi la. Ou sonje lafwa dènyè nou t ap montre w legliz ki tonbe nan apostazi. Ou dakò ak sa? M di legliz ki tonbe nan apostazi. Nou gen legliz Lawodise. Manman. M di legliz Lawodise. M t ap li l pou ou, pou m ba w figi apostazi a. Legliz Lawodise, ekspresyon an menm, Lawodise a vle di laos, ki vle di pèp, ki asosye o sibstantif dike, ki vle di derive de plizyè tèm, ki vle di dikaios, egal dwa, dikaio, ki vle di jistifye, dike, ki vle di vanjans ou jistis, dwa di pèp, dominasyon di pèp, vanjans di pèp. Yo di legliz Lawodise, Jezi vin lakay li, li pa resevwa l, o pwen ke l met Jezi deyò, paske l konprann li se yon legliz rich, li se yon legliz gran nèg, li se yon legliz ki pa manke anyen. Tandike Jezi di legliz ou toutouni, ou pòv, ou avèg, ou manke tout bagay. Depi w nonm pa gen Jezi, ou manke tout bagay. Depi w pa gen Jezi, ou manke tout bagay. Depi w pa gen Jezi, ou manke tout bagay. Ou gen rezon ap degize a. Lè w te gen Jezi tout bon, ou te konn degize. Ou pa se kou rantre nan mètdam nan ou degize. Manman. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Gon degizman k parèt kounye a. Se yon degizman k vle di lamou. Nou tout se yon sèl. Nou tout se frè. M vin di w aswè a, Nou tout pa ka frè. Nou tout pa ka sè. Paske mwen menm sa k fè m sè, se anba banyè san Jezi. Sa k fè m frè, se anba banyè san Jezi. Manman, si w pa t pase anba banyè san Jezi, pou Jezi lave peche w, ou pa ka sè m. Ou pa ka frè m. Amèn wi. Tandike brigan ki te sou lakwa, li se frè m. Paske nan jou sa a, li te aksepte le sang de Jésus. Ou menm tou, ou ka frè m si w vin met ajenou la pou konvèti. Men si w di w frè m, epi ou pa t resevwa Jezi nan lavi w, men sa Bib la di, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés enfants de Dieu, wi, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais par la volonté de Dieu, nou vin pitit Bondye. Etan pitit Bondye, si ou menm ou pa resevwa Jezi nan lavi w, ou pa ka pitit Bondye. Se moun ki gen Jezi nan lavi l, se moun sa k ka pitit Bondye. Bay moun kote w la lanmen, di l, èske w se pitit Bondye? Di m si w se pitit Bondye. Esplike m si w se pitit Bondye. A, ba l lanmen, di l sa pou mwen. Di l, èske w si ke w se pitit Bondye? Pou w pitit Bondye, se pou w met ajenou pou w resevwa Jezi nan lavi w kòm sèl Mèt e Sovè. Lè w fin konvèti, lè sa yo ka rele w pitit Bondye. E etan pitit Bondye, ou vin frè m, ou se sè m, ou mèt ban m lanmen, se frè m ou ye, nou benyen nan menm san, nou lave nan menm san. Men si n pa benyen nan menm san, epi w ap rele m frè, w ap rele m sè, ou pa sè m vre. Konbyen moun ki avè m la? Ou mèt ban m manje, ou pa sè m. Ou mèt ban m ble, ou pa sè m. Ou mèt ban m rad, ou pa sè m. Ou mèt ban m sinistre, ou pa sè m. A m pa tande w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Moun ki ka frè m, ki ka sè m, se moun k ap fè la volonté de Dieu. E la volonté de Dieu pa mache avèk lè sen. La volonté de Dieu pa mache ak lè mò. La volonté de Dieu pa mache ak marasa. A m pa tande w. La volonté de Dieu pa mache ak chaplè. La volonté de Dieu pa mache ak ougan. Ougan se sos ou vle vin konvèti. M pa tande w. La volonté de Dieu pa mache ak estati. A m ap defini levanjil la klè ba ou la aswè. La volonté de Dieu pa mache ak estati. Lapè Bondye avè w. Jenè Egzòd 20 kouri dèyè nou. Li di nou pa pwostène devan yo. Nou, tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Li di ni aucune représentation de quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, en bas sur la terre, dans les eaux plus bas que la terre. M pa ladann. Egzòd 20, al gade Egzòd 20. M pa ladann. Bib la di piga m ni onore yo, ni adore yo, ni venere yo. A m pa konn si w la. Paske mò rete mò, mò rele mò. Yo mouri, yo mouri nèt. Se yon sèl moun pou m adore, se Bondye. Leve men w anlè, di se Bondye an espri e an verite. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E se sa k fè nou pran fòs pou nou di legliz Lawodise se yon legliz ki prefigire la kretyènte apostat dè dènye tan. Se yon legliz ki prèt a satisfè dwa de lòm, k ap defann dwa de lòm. Se yon legliz k ap satisfè dwa l olye l satisfè dwa Bondye. Se yon legliz k ap demokratize aleksè. Lè w voye je w jodi a, ou wè legliz pwotestan demokrat. Moun fè sa yo vle. Moun di sa yo vle. Moun aji jan yo vle. Sou do legliz. Sa pa ka fèt konsa. Legliz Jezikri rete legliz Jezikri. Je bâtirai mon église. Manman. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se yon legliz ki prè a jistifye les aspirations du peuple. Se yon legliz ki prè a egzèse li menm la justice oubyen la vengeance à la place de Dieu. Pandan ke Dye di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Pèp Bondye, èske w la? M bezwen w bay moun kote w la lanmen pou di l, m pa vle legliz apostat sa. M pa vle legliz apostat sa. Legliz Jezikri a, li dwe fèm, li dwe fò, li dwe sou sa. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E Jezi ap fè apèl a tout moun ki dwe kanpe tout bon nan legliz li a. Paske, apati de legliz Lawodise, legliz vin konnen dè zè tèrib, dè moman tèrib. An nou pati, premyèman, ou avè m la a, an nou konsidere rapidman les six étapes de l'église. Nou di, kategori legliz primitiv, an lan 100, lan premye a lan 100 apre Jezikri, Men kòman yo te kwè. Yo te kwè nan Trinite. Yo te kwè nan inite de la fwa. Yo te kwè nan libète a lega de la lwa. Yo te kwè nan anlèvman de legliz. Legliz sa a, li te gen kòm temwanyaj remiz total o kontwòl, di kontwòl o Sentespri. M di legliz sa a, li te gen lamou lajman pratike. Se yon legliz ki te a la rechèch dè zam. Se yon legliz ki t ap chèche le support d'autrui. Se yon legliz ki te gen yon vi de priyè e yon vi de pwisans ki te ka kanpe pou di, Lève-toi, prends ton lit et marche. An nou di beni swa Letènèl. E jodi a, nou jwenn yon legliz k ap titibe, k ap trennen. Aswè a m ap di, souple, legliz, leve kanpe. Legliz, reveye w. Legliz, mete w sou sa. Jezi ap tounen. Jezi ap tounen. Bay moun kote w la lanmen, di l, Jezi ap tounen, Jezi ap tounen, Jezi ap tounen. Dezyèmman, nou jwenn nan kategori legliz pèsekite, lan 100 a lan 313 apre Jezikri, nou jwenn legliz sa a, yo te kwè menm jan, yo te gen menm fwa. Legliz sa a t ap pèsevere nan matir, se te temwanyaj li menm, wi. Li te gen pèseverans dan le matir. Se yon legliz yo mèt kale l, yo mèt touye l, yo mèt fizye l, yo mèt sakaje l. Li kole ak Jezi, li kole nèt. Se yon legliz ki pa pè mizè, ki pa pè soufrans, ki pa pè tray, ki pa pè traka. Jodi a, gen yon pakèt pwotestan k ap chite pou mizè, pou pwoblèm, moun k ap mete deyò, moun k ap gade m mal. O wi, entèl te gade m mal. Poutèt li pale lèd avè m, m kite legliz la. Woy! Ou poko sou levanjil. Bay moun kote w la lanmen, di mete w sou levanjil, mete w sou levanjil, mete w sou levanjil. Se yon legliz ki te gen kòm priyorite, ki t ap priye pou la delivrans de legliz mati. Ki delivrans? Yo t ap mande Bondye, non sèlman pou Bondye retire yo nan nivo sa a, men etan moun ki nan mati, lè yo anba bwa, lè yo anba baton, lè y ap sakaje yo, lè yo nan pwoblèm, pou yo pi tèrib, men pou yo pa trayi Jezikri. Bay moun kote w la lanmen, di se pou pi tèrib, pou pa trayi Jezikri. Lè w nan pwoblèm, pa trayi Jezikri. Lè w nan ka, pa trayi Jezikri. Lè w nan desepsyon, pa trayi Jezikri. Lè w nan mizè, pa trayi Jezikri. Ou kenbe l, kenbe l nèt. Bay moun dèyè do w la lanmen, di m p ap chite. Manman. M di twazyèm kategori legliz, se legliz enperyal. Legliz ki parèt an 313 a 476 apre Jezikri. Se yon legliz ki te gen kòm kredo, senbòl de Nise. Melanj legliz sa a, se yon legliz, ou konn legliz Konstanten an, ki parèt ak yon melanj legliz ak politik. Depi gen melanj sa a, bagay la gate. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nou pa di yon sitwayen kretyen pa ka okipe yon fonksyon politik, men w pa ka foure legliz nan politik, politik pa ka rantre nan legliz. Yo chak se yon bagay opoze. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l se swa w sa oubyen w pa sa. E swa w sa oubyen w pa sa. Leve men w anlè, di, Béni soit l'Éternel. M di legliz 313 a 476, l al fè remise du contrôle à l'empereur Constantin. Depi legliz tonbe nan men Konstanten, tèt chaje. Bagay la tèt anba. Paske Konstanten pa t mouri pou legliz. Konstanten pa t konsakre pou legliz. M pa konn si w avè m la. Konstanten pa t ka kanpe ap dirije legliz. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nou p ap remèt legliz nan men nouvo konvèti. Nou p ap remèt legliz nan men moun pou lajan. Nou pa pral fè nèg okipe plas pou kòb. Gen nèg depi l parèt li gen yon ti konesans, yo kouri ba l pòs, kouri ba l fonksyon. Nèg la poko menm delivre, li poko menm restore. Amèn wi. Li mèt gen konesans, men se pou l rantre nan silabè levanjil la. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Li mèt gen lajan, men se pou l rantre nan richès levanjil la anvan. Amèn wi. Plas, yo pa bay sa a moun ki fèk konvèti. Amèn. Se swa w sa oubyen w pa sa. Bay moun kote w la lanmen, di l degaje w mare ren w pou fè levanjil. Mare ren w pou fè levanjil. E nan epòk legliz enperyal sa, 313, 476, legliz la oblije vin tonbe nan peryòd de fiksasyon kòm priyorite dè kwayans. Yo oblije ap fikse lè kwayans paske moun kòmanse pa ka kwè menm jan, bagay la gaye. Vin genyen kategori kounye a, legliz medyeval. Legliz medyeval la, se legliz du Moyen Âge. Egliz du Moyen Âge, de 476 a 1453. Legliz sa a, li gen kòm fwa, fwa katolik. Li gen kòm fwa maryolatri. Sa vle di tout moun se adore Mari kòm manman. Li gen kòm kilt le culte des images. Pandan ke Dye di nou p ap adore okenn estati. Li gen kòm vi, vi monastik des papes et des prêtres. Konbyen moun ki avè nou la? Pandan ke le Senyè di non, piga moun di moun pa marye. Depi w ap preskri moun pa marye, se yon dezòd. Se apostazi. Konbyen moun ki avè nou la? Dye vle pou tout nèg marye. Li di que les jeunes se marient et qu'ils aient des enfants. Konbyen moun ki avè nou la? Legliz la, li gen kòm temwanyaj, legliz du Moyen Âge, yon legliz ke le pape ap kontwole, yon legliz ki mennen Vatikan vin divize an Wòm feyodalize, ki vin ap anpare l dè tè dè peyizan, ki vin gen la pratik de la pònokrasi, ki vin ap trafike lè chaj eklezyastik. Sa vle di, avèk 200, 100 goud, ou pastè. Jodi a m wè gen nèg k ap mache vann a monnen pastora a la tèt. Plas lidè sa pa pou vann. E Jezi k met moun chèf. Se Jezi k met moun lidè. Men se pa achte pou achte l. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Si w wè se achte w t al achte l, al remèt kòb la. Pa gen bagay konsa. La vente des indulgences. Moun ki bay pi gwo ofrann, lè ofrann nan frape pi fò nan twon an, w ap sot pi rapid nan pirgatwa a pou al nan syèl, pi rapid nan lanfè pou al nan pirgatwa. M vin di manti? Bib la di manti? Nan tout Bib la, m wè l di m gen syèl, gen lanfè. Ciel et l'enfer. Il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Depi lontan, lèzòm te toujou renmen pran levanjil Jezikri a pou yon ti jan trete l, pou l pa twò di, dekwa pou l nan sans tout moun. E sa k fè gon valè lide nan tan sa a k anpeche moun jene, anpeche moun fè vèy de nwi. Yo pran pòz y ap pran pou nou. Yo pran pòz y ap pwoteje nou. Pandan ke peche menm ap kraze nou, pwoblèm ap sakaje nou, dyab ap touye nou, nou manke vizyon, nou pa gen revelasyon Bondye, nou pa gen pwisans, nou pa efikas. Legliz k ap fè ti efò a, li kontante l sèlman sou pale an lang. Gen legliz depi yon moun pale an lang, se kòmsi se Dye yo ye. Apre sa, yo pa fè efò. Men legliz Jezikri a, li di yon legliz k ap frape tout lajounen, tout lannuit. Bib la di yo te asidi o tanp, yo te chita nan priyè. Se te yon legliz de priyè. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E lèzopozan o temwanyaj ke nou sot site la, sa yo te konn fè w, depi w opoze a sa, yo kenbe w, yo brile w vif, yo touye w, yo boule w, yo rache w, epi yo konprann se yon temwanyaj, se yon bagay y ap fè pou Bondye. Priyorite, legliz 476 a 1453, se te defans de la suprématie du Vatican. Manman. Sa vle di depi yon nèg pale, depi li pa pale de Vatikan, se kòmsi li pa t bezwen pale. Manman. Sa vle di, li pa menm bezwen, depi li ka pale de Vatikan, li pa menm bezwen pale du salut. Car le salut est secondaire. Vatikan an premye. Jodi a m vin di manti. Le salut pa segondè. Amen wi. Quelque grand que soit un homme, qu'il soit prince ou qu'il soit roi, de quelque nom qu'on le nomme, le nom de Jésus est plus grand. E l di nan Jan 3:36, Celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère. La colère. Konbyen moun ki avè m la? La colère de Dieu demeure sur lui. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Si w pa sove jodi a, w peri. Manman. Paske l di, Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés, savoir le nom de Jésus. Manman! Konbyen moun ki avè m la? Bay moun kote w la lanmen, di sali a e nan Jezi, sali a se nan Jezi, sove a e nan Jezi, sove a e nan Jezi, sove a e nan Jezi. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l sove a e nan Jezi. Si w pa gen Jezi, ou p ap sove. Amèn wi. Ou mèt pale de relijyon jan w vle, si w pa gen Jezi, ou p ap sove. Ou mèt pale de la misyon jan w vle, si w pa gen Jezi, ou p ap sove. Ou mèt pale de doktrin jan w vle, paske lontan, gen nèg lontan, li te gen bon levanjil, depi l rantre nan misyon tèt chaje a, kounye a se de doktrin sèlman l pale. Amèn wi. De sa la misyon di, men l pa di w sa Jezi di. Ou mèt pale de sa jan w vle. Amèn wi. Ou pral nan lanfè, men se yon sèl moun ki ka sove moun lè w pale de li, se Jezi de Nazarèt. Èske w avè m la? M di, senkyèm legliz, kategori legliz sa a, se legliz refòme ki parèt an 1517 a 1648. E senkyèm etap la, se yon legliz ki vin gen afè papote a elimine nan kwayans li, e li vin yon sèl kwayans, sali pa gras, Efezyen chapit 2 vèsè 8, ki di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Repete, c'est le don de Dieu. Repete pi fò, c'est le don de Dieu. Bay moun kote w la lanmen, di ouvè lestomak ou pou tande Bondye. Ouvè lestomak ou pou tande Bondye. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Èske w sove deja? Èske w gen Jezi deja? Èske w se moun Bondye? Èske w sove deja? Se sa ki enpòtan pou mwen aswè a. Èske w resevwa Jezi nan lavi w deja? Lapè avè w! Se pa yon kesyon de vin danse sèlman. E pa vin louwe sèlman. Lapè avè w! Se pa bal non nou vin fè la. Non, non, non. Moun ki vin nan bal, se nèg ki vin bwè tafya, ki vin pran plezi l. Men nou menm, nou vin komemore le salut. Piske nou sove, nou rasanble la pou nou danse kòm moun sove, pou nou chante kòm moun sove, pou n adore kòm moun sove, pou n glorifye kòm moun sove, pou n vòltije kòm moun sove. Lapè Bondye avè w. E lè n fin glorifye l, ki jan pou nou di ou menm k ap tande nou, ki wè n ap danse, se pa tenten n ap fè, men se paske n sove. Si w poko sove, vin sove. Se moun ki sove k ka danse. Se moun ki sove k ka louwe. Se moun ki sove k ka adore. Se moun ki sove k ka glorifye. Lapè Bondye avè w. Manman. Boule vif nan dife ki p ap janm etenn nan, tankou sosis nan lwil cho. Ou pa konn wè lè y ap foure sosis nan lwil cho? Lè w al achte fritay, ou pa konn wè dife a, ou pa konn wè lwil la, ou pa konn wè hotdog la, y ap met nan lwil la. Ou pa wè lè l rantre nan lwil la, jan l ap gonfle, jan l ap retresi kò l. Ou menm se tout vi w, tout etènite w wi, ou pral pase nan dife sa a si w pa pran Jezi aswè a. Ou bezwen Jezi! Jezi! M di Jezi! Moun sove yo di m di Jezi! Jezi! M di Jezi! M kriye Jezi! Manman! M di, s on legliz ki gen kòm temwanyaj, non sèlman la papote elimine le salut par grâce kòm kredo, men s on legliz ki gen kòm temwanyaj tatònman doktrinal, vin gen le schisme au sein de l'église, vin gen sa yo rele la foi divisée jusqu'à ce jour, vin gen lit entre sommeil et réveil. Sa vle di s on legliz k ap tonbe leve. Semèn sa l chofe, lòt semèn li tonbe plat. Konbyen moun ki avè m la? Men s on legliz ki gen kòm priyorite tou, li bezwen pwotestantize tout bagay. Priyorite l se pwotestantize tout bagay. Men aswè a m vin di w, se pa yon kesyon de pwotestan sèlman. Nou gen pwotestan rekonesans. Paske l parèt avèk refòm. Konbyen moun ki avè nou la? Men nou vin di w nou pa pwotestan sèlman. Si w nonm pwotestan sèlman, w peri. A m pa tande w. Si w pwotestan sèlman, w peri. Aswè a e pa yon kesyon de pwotestan. E pa yon kesyon de relijyon. Se yon kesyon de Jezi. Èske w konvèti? Èske w kretyen? Èske w si ke w sove? Lapòt la leve men l anlè pou l di moun yo, Je suis pur du sang de vous tous. Aswè a Kwadèboukè, nou leve men nou anlè pou nou di w depi dimanch, n ap preche w nan ka, nan pwoblèm, nan ba pousyè, lapli bare nou, nou danse anba l. Lè w wè n ap danse, w konprann e tenten n ap fè, manti. Se yon mesaj n ap preche w pou nou di w vin konvèti à la manière de Noé. Noé t ap preche anba lapli, anba van, anba tanpèt, anba solèy. Konbyen moun ki avè nou la? E nou menm tou, n ap preche w pou nou ka leve men nou anlè pou n di, Je suis pur du sang de vous tous. Sizyèm etap legliz la, se yon legliz modèn ki parèt an 1648 a nos jours, ki gen kòm kredo, fwa divize, sèk miltipliye an kretyen e jideo-kretyen. Se yon legliz ki gen remise du contrôle aux dirigeants des églises, les programmes d'activités internes k ap ranplase lapyete. Jodi a, e sa k ap pase la? Legliz plis kwè. Amèn wi. Jodi a, legliz plis kwè nan pwogram, nan aktivite. Lapè Bondye avè w. Ti bagay entèn, lè miltiplikasyon don valè jou. Ti mari pa moute, ti mari pa desann, nonm pa chanje. Bagay yo yon jan rete estatik, bagay yo tradisyonèl. Yo pa bay chans a Sentespri pou fè yon travèse. Lapè Bondye avè w. Pa gen priyè manch long ki pou mennen bagay la nan yon nivo pou Bondye ka travèse moun. Moun ap vin nan revèy, nan kwazad, epi moun pechadò, moun ap bay pwoblèm, lavi yo pa chanje, moun nan brital, moun nan sovaj, moun nan bourik, moun nan malelve. Lapè Bondye avè w wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Legliz sa a, e pa Sentespri ki dirijan ankò non. Men se dirijan yo. Paske remiz kontwòl la e nan men dirijan li ye. E yo k deside. E sa k fè nèg yo annik al ranmase nenpòt mesaj nan entènèt. San yo pa priye, san yo pa jene, pou yo prepare l, annik parèt vin li l. Pa gen konviksyon, pa gen fado. Y ap preche de sèmon. Amèn wi! Men nanm pa chanje. Aswè a, nou vin di w, Bondye pa dakò. Dye vle yon legliz pwisant, yon legliz ki anba kontwòl li, yon legliz ki pa chita sou pwogram. Lapè avè w wi. M rele legliz pwotestan ki chita sou pwogram. Se yon vye sistèm. Se yon sistèm dyabolik. Lapè Bondye avè w. Ki kwè se nan mouvman sèlman bagay yo ka regle. M vin di w, se pa mouvman lòm ki ka chanje, men se Jezi ki ka chanje. Sentespri ki ka chanje. M di priyorite legliz sa, li chita sou adorasyon ak louwanj. Le reste est secondaire. Jodi a e sa nou wè? Depi nèg yo reyini, se chèche ti kè, chèche ti chan nèf, plede chante, kòmsi se yo k ka chanje moun. Ti chan nèf a ti kè pa ka chanje moun. Men se Sentespri ki ka chanje moun. Konbyen moun ki avè m la? Aswè a m ap sipliye w pou w chèche yon setyèm etap de legliz. Dwe gen yon setyèm etap. Dwe gen yon setyèm etap. E setyèm etap sa, si m ta ba l non, m ta rele l legliz reveye. Legliz reveye. A, m pa tande w. Legliz. M ta rele l legliz. M ta rele l legliz. Manman. M ta rele l yon legliz tou ki chita sou evanjelizasyon. Konbyen moun ki avè m la? Si m ta di, ki kredo legliz sa a? M ta di evanjelizasyon. Se yon legliz. Si m ta rive nan temwanyaj, legliz sa a ta dwe gen temwanyaj. Remise du contrôle au Saint-Esprit. Sèl Sentespri ka dirije. Jodi a legliz pwotestan, m ap pale avè w legliz pwotestan, ou met Sentespri akote, ou met Sentespri chita dèyè, ou fè l tounen manm legliz. Se lè w fin fè tout afè w, e lè sa w ap chèche bay Sentespri fè yon ti bagay. Sentespri pa la pou l pwononse benediksyon. E sa k fè m pa renmen priyè lè lidè yo ap priye, ap di yo wi nou mande pou Sentespri asiste nou. M pa bezwen Sentespri asiste m. M bezwen Sentespri vin dirije m. M bezwen l se sèl direktè, sèl direktè enkonteste lavi mwen. Legliz la, pwogram nan. Konbyen moun ki avè nou la? E se yon legliz, si l ta gen kòm priyorite, m ta di priyorite l dwe chita sur le retour de Jésus. Jezi k ap retounen. Jezi k ap retounen. Jezi k ap retounen. A ou pa repete l. Jezi k ap retounen. M di Jezi k ap retounen. Repete l avè m. Jezi k ap Jezi k ap retounen. Depi yon nonm konn Jezi ap retounen, w a ranmase pye w. W a kite peche. W a kite rankin. W a kite ògèy. W a kite jalouzi. W a kite medyokrite. W a kite enpidisite. W a kite kenbe moun sou kè. W a kite fònikasyon. W a soti nan plase. Sispann plase. Sispann vòlò mari moun, madanm moun. Pou w sispann nan levanjil, pou w nan dyab, pou w nan baka, pou w ap tounen kabrit, pou w ap tounen chen, pou w ap tounen kochon, pou w ap tounen bèt, pou w ap dedouble. Lapè avè w. On ne se moque pas de Dieu. Si yon nonm simen, se li w ap rekòlte. Kite lougawou. Vin bay Jezi kè w ki te renmen ak payen. Payen k anba men w lan, mete l atè. Payen k anba men w lan, mete l atè. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka kretyen pou w renmen, ou nan karès. Ou pa ka nan karès, nan fè lanmou. Ou pa ka nan sèks. Se renmen w renmen. Ou pa ka plase. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Menm si yo ba w libète a, pa pran l. Lapè avè w. Moun ki marye, lè yo fèmen nan chanm yo, si w vini, ou frape chanm nan. Si yo pa di w rantre, ou rantre sou yo. Se ou k ap sote, w ap kouri soti pou di m mande nou eskiz. Men nan fènwa kote w ye a, ou menm ki renmen, nan fènwa kote w ap karese a, lè moun vin sou ou, se ou k pantan, se ou k vòltije, Poukisa w pantan? Poukisa w vòltije? Si bagay la te dwat, ou pa ta pantan, ou pa ta vòltije. Lapè Bondye avè w, wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se pou legliz kite peche. Kite peche. Ou menm ki nan priz tabak, sispann pran priz tabak. Ou pa ka legliz, ou nan priz tabak. Ou menm k ap fimen, ou menm ki gen pip, ou menm ki gen tafya, boutèy tafya, tafya nan kalbas, tafya nan boutèy, tafya anba kabann, retire l! Mete baka deyò! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Lapè avè w, wi! Lapè avè w! Lapè avè w! Ou pa ka nan legliz, w ap divòse, w ap remarye, ou nan tout aktivite. Lapè avè w! Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Amèn wi! Aswè a, ou bezwen Jezi, ranje koze w, ranmase pye w! Si nou gen yon mesaj pou moun ki pa konvèti, nou gen yon mesaj tou pou nou menm anndan legliz. Egal payen yo, aswè a, nou pur de san w. Paske w wè, ou asiste, se pa anndan, e pa ou menm n ap denonse sèlman, men w asiste ke sa k pa dwat anndan kay nou, nou denonse yo, nou di yo pa bon, nou di kite yo, anben si n denonse yo, ou menm ki pa konvèti, vin konvèti! Vin bay Jezi kè w! Vin aksepte Jezi! Vini! Si n ap di moun anndan legliz kite, ou menm payen, nou di w mèt vini! Vini ak tout sigarèt ou a! Vini ak tout tafya w la! Vini ak tout dwòg la! Ou menm ki nan dwòg, ou mèt vin avè l! Fanm ki met pantalon, ou mèt vin avè l! Ou mèt vini! Ou mèt vini! Ou menm ki nan pwostitisyon, ou mèt vini! Ou menm ki nan tout afè w, nan lougawou, nan dyab, ou mèt vini, vin tou jan w ye a, vin ak tout peche w la. Paske, si w ap tann se ou chanje, ou p ap janm chanje non. Ou pa ka chanje non. Lòm pa ka chanje tèt li. Lòm pa ka chanje lòm. Men se yon sèl moun ki ka chanje moun, se Jezi. Jezi te chanje fanm samaritèn nan. Li ka chanje w tou. Li te chanje Zache kòm vòlò. Li ka chanje w tou. Lapè Bondye avè w. Egal aswè a m ap sipliye w, ou menm ki poko gen Jezi, pa pran isi a kòm yon lye randevou pou vin nan fènwa pa la mennaj ou, pou nèg ap vin file fila. E nan kwazad ou vini. Avanse vin resevwa Jezi. Vini ak tout chay ou. Vini ak tout peche w. Vini ak tout tabak la. Vini ak tout lwa yo. Vini ak tout bwat ogatwa. Ou mèt vini. Vini. Vini chak moun ki plen peche. Kris gen mizèrikòd. Li di l va ba ou lapè. L ap met kè w an òd. Nou di, je suis pur du sang de vous tous. E aswè a, m ap sipliye legliz pou l pase nan setyèm etap la. Dekwa pou l yon legliz reveye, pou piyay la fini, piyay pechadò, piyay blofè, piyay mètdam k ap dirije legliz kounye a, piyay nèg ki nan ekimenik, nèg k ap chèche pen, pou piyay sa fini. Piyay la pral fini wi. Mèt legliz la pral kanpe wi. Jezi pral fini piyay la. Vakabon pral mouri tankou grenn lapli pou mèt legliz la kanpe, pou l chèche dirijan legliz li. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus. Lapè Bondye avè w. Nou pral chante kantik sa ki di vini chak moun ki plen peche. Kris gen mizerikòd, li di li va ba ou lapè, l ap met kè w an òd. Konbyen moun ki vle kè w an òd? Moun ki vle kè w an òd, avanse, vin resevwa Jezi. Ou menm ki te chite, ou menm ki santi w anndan legliz w ap mache mal, ou nan peche, lavi w pa dwat, lavi w pa klè, ou pa ka kite, w ap fè tonbe leve. Apèl la se pou ou tou. Avanse, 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 avanse. Kote w ye? Si gen moun dèyè, ou mèt avanse. Ou konn ki sèvis pou rann mwen la? Pale ak moun kote w la. Ou menm ki konvèti deja. Pale ak moun kote w la. Di l si l konvèti deja. Paske gen moun ki vle vin la. E wont li wont wi. Li annik bezwen moun pou mennen l wi. Leve men w. E sa k fè l bezwen konbatan. Pou konbatan mache nan tout sal la. Al dèyè l. Ou menm ki vle bay Jezi kè w. Aswè a. Ou menm ki vle soti nan relijyon. pou rantre kay Bondye, avanse aswè a pou vin pran Jezi nan lavi w. Pandan ke n ap chante, vini chak moun ki plen peche, Kris gen mizerikòd. Li di li va ba ou lapè. L ap met kè w an òd. Non. Vini, chak moun ki plen peche, Kris gen mizerikòd. Li di li va ba ou lapè, l ap met kè ou an òd. Sèlman kwè Jezi. Sèlman kwè li. Sèlman kwè Jezi. Jèn gason ka avanse. L a sove w. L a sove w. L a sove w. L a sove w tou. Lapè Bondye avè w. M pral repran ankò, vini chak moun ki plen peche. Men koute, ban m di w yon ti bagay. Gon grenn moun ki avanse la. Èske legliz pa ta dwe kontan pou moun sa a k vini an? Yon grenn moun ki sove, se fèt wi k ap fèt nan syèl la. Anben bat yon gwo bravo pou Jezi non. Vini, chak moun ki plen peche, Kris gen mizerikòd. Li di, li va ba ou lapè, lapè. Kè ou. Sèlman kwè Jezi. Sèlman kwè li. Sèl. Avanse pou apèl. Kite Bondye jwenn avè w. Mwen kwè Jezi. Dezyèm moun k ap avanse.